Yo di m gon on son k nan lari a, moun ap di mwen mande pou anvayi Gran Sid. Enben m nan zenglendo? M ta mande bandi al anvayi Gran Sid pou Muscadin. Pawòl mwen te di a li la, li klè e l nèt. Se yon zanmi anba live la ki te di Muscadin ap pwoteje Gran Sid la. M te mande misye èske Muscadin pi pwisan pase leta santral la, m ap pale leta k Pòtoprens lan, ki gen UTAG, ki gen SWAT, ki gen bri, ki gen udmo, ki gen polifwont, ki genyen bòy, ki gen bim, ki gen machin blende lan men yo. Bandi ap mete yo an dewout, èske Muscadin avèk yon ponyen nèg, si bandi ta anvayi sid lan, notamman Miragwàn, èske Muscadin e pa kouri l ap kouri? Men sa m te di. Kounye a si gon moun ki m pa konnen ki fò lan entènèt ki pran l, m pa konn, m pa tande pawòl la non, moun k ap di m. Ki pran l, ki vire l, se bagay ki gade moun nan oubyen kounye a bon m konnen m gen detraktè. Detraktè ap toujou kontan tande tip de bagay. Bon, avan yè la m reponn Janmsotba paske li t ap mande, bon li menm li pale, mwen m salo Janmsotba paske m wè jan w reponn. Mwen m pa lan fè polemik, se ke m twouve se yon Ayisyen w ye. Ou pa gen dwa w ap di gang yo atake Kanapevè, fò n pran Petyonvil, fò n sesi, fò n sela. Ou pa gen dwa sa a. E bon, m ap reponn yon moun k ap di sa wi mwen menm pou m fè l. Epi mwen menm pou m ta fè l kounye a lè gang yo rive Mibalè, yo pran moun misye, m wè kijan misye reyaji sou rezo sosyo a. Papa m se moun Kavayon l ye wi. Nan m ap mande.